Bonjou, bonswa entènèt. Jounen jodi a m pote yon bon nouvèl pou nou. Kote e nan lòt peyi yo, kote yo achte yon gran espas pou yo mete moun ki mouri nan kowonaviris lan. Ou menm zanmi m, ou menm k ap viv nan peyi etranje, ou menm k ap viv Chili, k ap viv Brezil, k ap viv Kanada, k ap viv Lafrans, k ap viv Ozetazini, k ap viv Honduras, k ap viv toupatou dan lemond, Ayisyen m yo sitou. Toujou rete veyatif avèk kowonaviris lan. Nou konnen kowonaviris lan, li toujou la, li toujou egziste zanmi m yo. Toujou lave men nou, toujou pran prekosyon pou n lave men nou, pou n pa pran nan kowonaviris lan. Kowonaviris lan, nou ka ta konnen se pa yon jwèt li ye, li poko fini. Jiskaprezan kowonaviris lan poko fini, ou menm toujou rete veyatif avèk kowonaviris lan. Nou konnen kowonaviris lan se pa yon bagay ki nan jwèt li ye. E mwen menm tou, mwen m te gen yon lafyèv avè m ki te kraze tout zo m. So, li pa, maladi a pa rive sou mwen. So, m ap di nou menm, toujou rete veyatif, toujou lave men nou avèk kowonaviris lan. Paske ou lè la, moun sa w ap gade yo la, kounye a se nan twou y ap mete yo la, y ap mete yo nan twou pa 10, pa 15 moun, ou konprann? So, lontan, se moun lè moun y ap fè bagay sa yo, se yon grenn moun yo mete nan sèkèy la pou yo antere. Kounye a nan moman la, se 15, 20 moun y ap mete, y ap antere yon sèl kou. E ou menm, toujou lave men w, toujou rete veyatif. Nou konnen kowonaviris lan, li poko fini. L ap frape moun atè, chak jou l ap frape moun atè. Ou menm ki poko gen pou pa pran nan kowonaviris lan, toujou lave men w, toujou rete veyatif, paske nou konnen kowonaviris lan pa nan jwèt. Kowonaviris lan pa nan jwèt, ou menm toujou lave men w pou pa pran nan kowonaviris lan. Paske kowonaviris lan se yon bagay ki pa nan jwèt. Toujou ret lakay ou, toujou ret veyatif, lave men w. E ou wè moun sa w ap gade la, se moun ki nan, y ap met nan twou, y achte yon gran espas tè. Ayiti, y ap mete moun yo nan twou pa 10, pa 15, pa 20, y ap mete moun sa yo. Ou menm ki pa vle pran nan kowonaviris, toujou fè lave men w, lave men w, paske li pa nan jwèt. Gade, gade kote y ap mete moun nan twou. Ou menm, ou menm lave men w, pa pran nan kowonaviris la. Ba yo wè sa. Nou wè. Men bagay la. Men sa k kowona. Okey, jarak jauh dulu ya. Okey. Jarak jauh-jauh eh. 1 meter, 1 meter. Jangan tabur ubat eh. Tepi dulu. Awak yang kena taruh ubat. Mana ubat ni? Ni. Saya dah buka atas ni. Banyak nak pakai apa? Satu pack. Habis sekali semua, rata-ratakan lah. Dua orang boleh tak? Dua orang boleh bantu. Okey. Taruh dalam, Pak, ya? Tabur, tabur, tabur. Tabur, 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 tabur. Baik-baik, anu apa? Jatuh semua. Sikit-sikit keliling itulah. Pegang tengah, pegang tengah je. Yang sana punya side. Tak, dia terbalik tu. Baik-baik jatuh. Okey, tuang, tuang. Okey, dekat atas papan je sekali tuang. Tuang je dah, daripada atas situ. Lan dah letak. Oh, betul. Dah letak ada. Yang first punya ni. Okey. Nanti saya letak lagi. Boleh, eh? La, yo pral pran yon lòt ankò. Yo chaje. Ok. Mezanmi, bagay la pa yon jwèt. Lave men nou. Ret lakay nou. Sa ki plis enpòtan se ret lakay nou. Lave men nou. Men ni wi. Ou menm k ap fè tèt di. Bòn chans. Paske la, ou ka vin wè l tou. Nou wè. Antouka, bay lòt moun wè videyo a, pa fè chich avè l, li enpòtan sove lavi.